Ok, sa fè dezyèm fwa mwen retounen fè videyo sa. Mwen espere sèt fwa si li ok. Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere nou anfòm, se zanmi pa nou, fanmi nou, Tayou la Luchadora, ki antre lakay ou. Deja, mwen espere n ap kenbe pa anfòm. Retire anfòm nan, se n ap kenbe. Byenvini nan nouvèl videyo sa. Jan nou ka wè l nan tit la, timoun, nou pral pale. Ban m ranje kò m byen. Nou menm pwofite ranje kò nou paske Tayou pot nan djakout nou pou nou. Jan nou ka wè l nan tit la. M ap antre nan nannan videyo a e m ap fè yon jan pou videyo sa pa twò long. Gen yon aktyalite k ap fè la une konsènan yon swadizan pastè, yon swadizan prezantan de Dieu sur terre k ap fè aktyalite ki se Amel Lafleur. Mwen pèmèt mwen fè pèsonalite l paske si l te vle pou m pa t fè pèsonalite sa l te fè a l pa t gen dwa fè l. E si m t ap fè pèsonalite l, m t ap fè l nan yon bon kondisyon, pa nan kondisyon sa. Men brèf, nou pral pale de sa k ap fèt aktyalite konsènan yon papa avèk yon pitit ki pran le plezi papa k ap manyen pati entim pitit li nan beau milieu de l'assemblée. Èske nou serye nan sa n ap fè a? Mwen pèmèt mwen fè videyo sa pou de kondisyon. Mwen gen papa, menm si l pa vivan, ke nanm li repoze an pè. Mwen te legliz, mwen te nan aktivite e kiltirèl legliz mwen, eksetera, aktivite koral. Malgre m te timoun, malgre m te nan yon laj, ok, men gen de seri bagay m te gentan konprann. Nan pwen papa, m ap pran papa. Papa pa m, m pa t nan tout alèzte sa. Malgre nou te kole, nou te alèz, bagay, eksetera, gen de konvèsasyon nou pa t konn genyen antre papa pitit, ki nòmal vrèman. Papa m si l ap antre kòmsi nan yon sans, e li soti, nou sot benyen, eksetera, l ap vin salye nou oubyen l ap vin di nou li vini, ok, si nou pa gentan wè l, li frape avan l mande si l ka antre. Si n di n ap met rad, enben ok n ap ale. Enben m vini wi, ya. Gen de seri bagay kòmsi papa m pral achte kòmsi ap mande ki kilòt nou mete oubyen ki kotèks yon sesi. Non! Li bay manman m kòb la, epitou li di manman m degaje ansanm avèk medam ou yo, epitou manman m konn tout bagay nou. Pou evite de seri bagay ki toutafè nòmal. Sètadi ke nou menm asanble nan legliz mesye sa, nou asepte yon bagay konsa? Brèf, m twouve sa vrèman degelas. Li pa fè sans, li pa bon. Non, antanke yon papa ansanm avèk yon pitit, ou dwa pou pwoteje l, ou pa la pou ap detwi l. Gen de seri bagay ki pa vini e vrèman o menm moman, yo pa vini konsa. Gen de bagay ki pran tan, gen twoma k pran tan. Gen twoma k vini aprè 10 an, 20 an, gen twoma k vini aprè 5 an, gen twoma k vini ansanm aprè 2 jou, eksetera. Gen moun k ap pale ansanm avèk ou la, w ap wè se yon moun ki nòmal. Men o fil di tan, w ap wè se yon moun ki vrèman malad. Nan moman sa la, demwazèl la, timoun sa, e pitit li a, li ka wè se yon bagay toutafè nòmal, paske li leve kote papa l ap manyen e pati entim li. Men lè l pral marye, l ap bay pwoblèm, sa se si. Ok. E pou montre w kòmsi jan mwen menm a papa m te ye, kòmsi nou te vrèman kole, se vre, men gen de seri bagay ki pa t gentan rive. Ki pa t ap janm rive tou. Bon, e di kote pastè kounya. Lè m te legliz, lè m te nan aktivite, lè m te vrèman konekte a legliz mwen ki te Phare de la Cité e Matisan, m pa t wè pastè mwen te nan tout tololoy sa yo. Pastè te toujou, e sa fè l repati tout bagay yo ba de diferan e dyak, diferan pastè, e eksetera. Ou kwè te genyen prezidan lajenès, prezidan timoun, prezidan koral, eksetera. Jis pou l pa mele nan tout bagay sa yo. Paske li la pou l mennen yon twoupo. Li se reprezantan de Dye. Li pa la kòmsi pou l antanke seksològ, non. Si l bezwen pale de sijè sa, li p ap fè l nan bon milye asanble, paske l konnen gen timoun ki poko nan nivo pou konprann de seri bagay. L ap fè yon aktivite pou sa menm, l ap di de tèl laj a tèl laj ap ka patisipe nan aktivite sa, tèl kote, eksetera, ap gen yon seksològ k ap vin pale, eksetera. Li p ap fè l au beau milieu de l'assemblée paske l konnen bagay sa pa fèt nan aktivite sa yo. Pastè pa m pa t gen tout alèzte ansanm avèk, ni fidèl, menm a madanm li ou pa t wè l te konn ap fè de seri bagay, pou l ap manyen tete madanm li nan bon nan figi moun, peze mouda madanm li, m pa bezwen pale w pou pitit li. Li te se yon moun ki fòme, ki edike, ki kiltive, ki leve pa yon vrè fanm kreyòl, pa yon vrè fanm. Nou panse bagay sa yo ap rete konsa? Jèn ti gason k nan legliz sa yo, ou panse l pral gen respè pou pitit ou? Fò moun sa te leve pa yon vrè fanm ki pou di l depi l tou piti l konnen fi se prensès e rèn, gen de seri e fason pou yo trete medam yo, pou l pa trete pitit ou a mal. L ap di, a bon, papa w te konn fè w li, e pa mwen ki p ap epanye w li de sa. Vin la ranje dèyè w. Ap peze, ap petri pwatrin timoun nan. Y ap fè l paske ou menm ki te dwe sipoze pwoteje l ou pa pwoteje l nan sans sa. Ok, ou fè tout moun ap gade fòm pitit ou sou rezo a paske e pa t a de w te fè l, se pa t ou menm avèk asanble pa w te fè l, sa te filme. Menm si e ou menm ansanm avèk asanble pa w ki te fè l, gen de pozisyon w ap toujou jwenn yon grenn moun, yon de, twa moun, ka telefòn yo k ap filme aksyon sa k ap lage l pou ou. Paske li fè etranj. Nou deja ap mal pase nan moman antank Ayisyen, kounye a yon bagay konsa vin repwodui ankò fè nou pi mal toujou. Entènasyonal ap gade nou. E nou menm sa k ap fè moun pa antre legliz, se nou menm sa k ap panse ke si yo pa al kote youn nan nou pou met men sou tèt yo, yo p ap sove. Nou menm sa k ap fè moun k ap pale moun legliz mal. Tandiske gen bon pastè, gen bon predikatè. Gen bon bèje. Poukisa n ap reyaji konsa? E nou konnen byen pwòp sa pawòl la di. Sa vrèman fè m mal. Sa vrèman fè m mal paske, premyèman, antan kèt imen, dezyèmman, antanke fanm. M leve legliz, m grandi legliz, m wè tout bagay legliz, m poko janm wè yon aksyon konsa. Antanke papa ou pa t gen dwa fè l, antanke pastè ou pa gen dwa fè l, whatever, menm si se pa t pitit ou fidèl eksetera, madanm ou pa gen dwa fè l devan yon kote ki ta sipoze sakre. E sa fè w pa fè nenpòt moun monte chè paske se yon kote sakre, se yon kote Bondye menm ki chita la. Prezans de Dye abite la. Poukisa w fè l, ou fè l tounen yon bòdèl konsa? Ou fè timoun nan chita sou ou, ou di se materyèl ap kole a materyèl, what the fuck? There is no make any sense. Bagay sa pa gen ankenn sans. E m ta bat moun nan legliz la si w konn sa w pa konnen. Paske yo pè, ou asepte w ap di amèn nan yon bagay konsa, konsa tou ta gen pitit ou, ok, ki monte sou chè a konsa epi tou w ap asepte pou pastè a petri l konsa, w a konn si timoun nan pa malad nan tete, si l pa gen yon bagay, e menm si sa tou l pa gen dwa fè yon aksyon konsa. Mwen menm yon moun tankou m, menm si e kòmsi e ta papa m eksetera, men m tèlman yon moun bagay, m pa t ap asepte yon moun nan piblik ap fè m yon aksyon konsa, tout moun ap gade m, aprè legliz yo pral gade m yon jan, paske o final moun pral pran, pral gad pitit ou avèk yon zye pitye, y ap di konsa, e papa l ki te fè l tèl bagay la, ou konprann? E li pral malalèz. Pou le moman se nòmal paske l abitye, li leve nan yon bagay konsa, men o final ou pral met bagay nan men l paske li p ap alèz ditou, li pral bay pwoblèm nan fanmi pa l. Antoulèka, nou menm ki gen pitit nou, manman yo, papa yo, leve pye nou, siveye antouraj nou yo pou bagay sa pa repwodui. M gen lenpresyon se li lè, se yon lè ki rive Bondye ap demaske tout moun k ap preche nan non l yo. M pran l konsa nan kote pozitif la, m pran l konsa. Ap demaske nou paske m pa kwè kòmsi si nou te genyen opsyon de Dye sou nou, yon bagay konsa t ap repete. Paske nan Bib la, l pa t janm ekri l, pa t janm di yon pawòl konsa. Pou pastè ap tounen seksològ, ap montre pratik pou fè fanm nan santi fanm, eksetera. Ou konn ki pratik fè fanm santi fanm? Bon fanm nan pou tèt pa l pafwa l pa menm konn ki pati ki fè l santi fanm menm. Se lè bagay la rive l konnen l rive, li konnen la l sansib ou menm w ap montre ki pati ki fè l santi fanm lè yo peze dèyè l ki pou montre ke ou pou leve feminite l. E vre? Enben bon, pa t konn sa. Antoulèka, bagay sa pa t gen dwa sipoze rive jiske la. M swete nou ouvè zye nou, m swete nou wè bagay la yon lòt jan. Ok? Paske vrèman, pozisyon sa li pa kadre pou swadizan, jan moun yo di l la, on prezant, on reprezantan de Dye. Ok? Si w te bezwen pale de sijè sa, w te bezwen fè yon aksyon konsa, w te dwe al yon lòt kote. Moun pa t gen dwa sipoze wè. Ou gen dwa sipoze wè lè sa ou menm ansanm avèk moun ou t ap konnen w te fè yon aksyon konsa. Men le fè ke li piblik, ou gen bagay nan men w, ok, ou gen bagay nan men w pou tout, tout rès vi w, paske sa ap, l ap rete la. Menm si lòt moun a bliye, men ou menm panse gon lè, yon konsyans ki pral kale w, ki pral di w gad jan, gad jan w gate pwòp zantray ou. M panse sa. Epi tou, lè mèt tè a vini, ou gen eksplikasyon pou pral ba li, pou pral di, Bib la l ba ou pou mennen byen an, ki sa w fè ansanm avè l. Ou gen eksplikasyon sa w pral ba li. Antoulèka guys, m espere nou ouvè je nou, nou avanse ok, nou pa pran bagay sa, nou an plen 2023 e pou youn nan rezon m pat vle pale, m pat vle fè video Nwèl, video sesi, m te gentan di sa wi, epi tou boom! Men li. Antouka, guys, e sa byen fè m mal pou demwazèl la, paske menm si w gen 18 an, ou pa vle di w timoun, paske ou pa gen anyen ki di w gen kapasite d'adaptasyon, kapasite pou konprann de seri bagay, kapasite pou envesti nan konesans ou, kapasite pou retire tèt ou nan tèl pwen a tèl pwen, pa gen moun ki di w genyen l, si w gen 18 an, ou konprann, pa gen valè si w poko genyen l, epi tou pou wè yon moun ki swadizan pwoteje w e li k ap detwi w. Sa byen fè m mal. Guys, pou m fini ansanm avèk videyo sa, li gentan a 13 minit, m pa vle l al twò lwen. E si nou bezwen tutoriel sou makeup sa, fè m konnen, m ap vini avè l nan lòt pwochen videyo pou nou. E mèsi a tout moun k ap abòne yo, k ap like videyo sa, k ap kòmante. E m ba nou randevou yon lòt lè. Se te zanmi pa nou, fanmi pa nou, Tayou la Luchadora. And don't forget, bon montre nou, love is old, love is new, love is all, love is you. Ok? L'amour est vieux, l'amour est nouveau, l'amour c'est tout, l'amour c'est toi. Ok? M espere nou konprann sa. M te tou prepare pou nou, e sa fè nou wè kalite makeup sa, e sa fè nou wè e pawòl sa sou t-shirt mwen an, m te prepare pou nou. Franchman, timoun, ranje kò nou, pa lage kò nou pou swadizan moun nou panse k renmen nou, paske li pa konsa vre, nou nan dènye tan, fè atansyon. Bye bye, à la prochaine!